Men avan dènye pwojè a ki se Renmen m Renmen w e avèk Blondine, qu'en est-il jodi a de relasyon ki egziste ant ou menm avèk Blondine, relasyon mizikal byen antandi? Bon, relasyon mizikal, nou te fè yon mizik, epi. Kisa l te ye? Paske m te nan konferans de près la, pa bliye. Konferans de près lè Blondine te antre Ayiti, ou te mennen Blondine Ayiti a, m te nan konferans lan. Wi. Donk, gon bagay ki te di. E jodi a, kisa l ye jodi a antre ou menm, sur le plan musical, antre ou menm avèk Blondie Ferdinand? Bon, m panse ke mizik lan te mache vrèman vre, e m panse li mye pou n kite. Paske gon seri de efò ke ou pral mete nan yon atis, e ou menm si w pa ka fè l, petèt pa w pito kite yon lòt moun jere l. Paske Batèm de Fè a se ou k fè l. Wè. Ou konnen sa, nou pa t konn Blondine sou stati, sou chapo chantez, oubyen sou stati yon moun ki gon mikwo k ap chante, k anrejistre yon mizik nan estidyo. Egzakteman. Ok? M panse ke travay li bezwen an ta pral pran yon pakèt tan, e m pa gen pwoblèm travay li non, men m panse li pa t pare pou l te fè l tou. Paske si l te pare pou l te fèt, kounye a n t ap gentan gon albòm fini. Ok. E m panse Lanmou Mechan te ka single Blondine. Premye mizik, premye single Blondine te e Lanmou Mechan l t ap ye. Ok, nou pèfòme a plizyè repriz, nou vwayaje anpil, nou jwe anpil gig, anpil kontra. Egzakteman. Men m pa t panse, ou konprann, mizikalman, ou konprann, lè m pale avè l sou sa, ou konprann, li te jis vle sòti nan moman an. E m pa t jis panse li te pare nan moman an. Ok, li te sipoze pran leson toujou, rete pou l kuit. Wi, paske m panse gen kèk bagay ke n te sipoze travay toujou, ke l te kapab pran tan l pou l travay. Men ou konnen, bon, atis sa se yon atis ki vle sòti, e li te vle sòti, bon, kiyès mwen ye pou m kenbe l bak? Ok. M pa pral kenbe l bak, pito m, lè w fè twò cho nan men w, sa w fè? Ou lage l. Egzakteman. Ok. Men kounye a, si toutfwa atis la ta rele w, li ta di w, ok, m vle kontinye travay, m vle sou yon next pwojè ansanm avèk ou. Bon, kounye a, l pral difisil, rezon fè sa, paske m gen lòt pwojè ke m angaje m avè yo menm, e m gen plizyè lòt femèl atis ayisyèn ke m ap travay, ke m ta renmen travay ansanm avè yo, bon, m ta byen renmen. Tèlman m rayi femèl atis. Atis feminin. Ou konprann? Ok, ok, men. Wè, so. Femèl la an fransè, yon lòt bagay. Oh, sorry, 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 sorry. Female ki an anglè, femèl la. So, yeah, so l ap on ti jan, wè, l ap on ti jan difisil nan moman. Sa ka rive ou ka wè yon 2 zan, 3 zan ankò, epi m fè yon bagay, epi m choke tout moun, ou konprann, avè l. Men pou kounya, m pa panse. Pou kounya, Blondine pa nan lis ou la. Non, kounya m pa kwè l, pou m onèt avè w, m pa kwè l pare. Yeah, yeah. Non, li pa nan lis ou kounya pou moman sa la. M pa, non, non, m gen lòt bagay m ap jere kounya. Ok, enteresan. Kounya se Darline Desca l ye. Bon, Darline Desca pou konbyen tan? Oh, ki koze sa? Sa pa.